Ou te nan kabinè denstriksyon jij Walter Wesser Voltaire, se te nan kad ki dosye e kòman ou te sa te ye? Bon, se nan kad dosye ke ansyen prezidan Jovenel, depi lajistis rele w, kèlkeswa sitwayen an, kèlkeswa nimewo a, ou sipoze deplase, vin reponn kesyon lajistis. Se, ou konnen odisyon toujou sekrèt, men nou toujou rete disponib e dispoze nenpòt lè sou nan kad dosye sa a. Lajistis rele nou, n ap la e n ap vin reponn kesyon nenpòt jij. Ou te envite a ki tit? Ou satisfè de tenè odisyon an? Se sekrèt odisyon ye, nou pa pral statye sou satisfaksyon ou pa. Nou menm nou satisfè. Men nou reponn kesyon an, majistra a, e nou te fè le devwa pou nou toujou la. E le travail continue, Bondye grenn nan mouda toujou avè nou, e n ap pral kontinye fè djòb. A ki tit yo te envite w la, DG? Bon, se envite. Ann ale, men, Sa k pase se ke, sa k pase se ke, sa k pase se ke, il faut dire que se yon anbyans trankil, se yon anbyans kalm, dayè vini yon kote blag pa ban nou, mèt Mario, mèt Morin. Donk, jan m te toujou di l, nou menm kòm avoka, nous avons toujours été confiants. Il n'y a pas eu feu dans la forêt, il n'y a pas lieu à s'inquiéter. Donc, l'instruction a été cordiale e sa m ap fè mèt Morin, a kesyon dirèk, repons dirèk. M pa konnen, m pa konnen. M konnen, m konnen. Etsetera. Donk, se nan sans sa, jodi a nou menm kòm avoka, on a accompagné Maître Morin. Donk, il a été excellent, il a été parfait, il a été calme. Sa vle di, li reponn kesyon de manière posée. Donk, ou konnen, m toujou di l, nul n'est au-dessus de la loi. Sa vle di, jij la, pa bliye ke il dispose d'un pouvoir discrétionnaire, li granmoun, li rele w lè l vle, lè lide l di l. Men nou menm nou konnen, antanke jounalis, n ap fè yon travay d'analyste politique. Li di, w ap dirije, w ap gouvène, j'ai ma position, et ceci à travers le monde. Li di la, pozisyon m pa ka vin chatiman. Se nan sans sa nou menm kòm avoka, nous sommes fait le devoir d'accompagner Maître Morin. Il a été invité à titre d'informateur, bon, m pa di enfòmatè, men se jis kesyon premyè la, se ke di sa w konnen. Bon, si moun nan pa konnen, li pa ka envante les informations. Donk, nan sa m vle tout moun konprann ke, se di, envitasyon an, nenpòt moun ka resevwa l. Li pa oblije gen yon kalite, ke l te temwen, ke l te eksetera, nenpòt moun ka resevwa l. Depi jij la estime ke ou ka ba l eleman denfòmasyon, ou ka vini, ou ba li l. Men ou pa gen yon kalite pou sa, ou pa enplike pou sa, ou pa enkilpe pou sa. Li gen envitasyon pou yon lòt dat? Non, non. Pa bliye ke li menm, li toujou di sa. Kòm sitwayen serye, kòm sitwayen onèt, li rete disponib e dispoze pou les besoins de la justice. À n'importe moment il peut être appelé, à n'importe moment il peut comparaître, à n'importe moment jij la ka di, a monchè mèt Morin, nan travay m ap fè a la, m ta renmen w ban m yon ti. Ou konprann, majistra, tèl bagay fèt tèl jan. M konnen, m pa konnen, m konnen, m konnen. Nan sans sa jodi a la, nou felisite l. La bataille continue. Il va continuer à exercer sa profession de journaliste avec les règles déontologiques, bien sûr. La bataille continue, nou menm kòm avoka, Mèt Mario, se sur, gen de lè nou va jwenn. Mèt Mario. Enfòmasyon nou fè nou konnen ke, ebyen, Mèt Morin ta jwenn dezyèm envitasyon sa avèk yon manda de konparisyon enfime oubyen konfime? Non, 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 non. Alò sa se, ale, ale, ale. Ekoute, pa gen kesyon sa. Semèn pase nou te la. Jij lan te vrèman okipe e l te mande nou èske n ka ret tann pou l tande de moun ki nan prizon e ke l ap bay, lajistis ap ba yo priyorite. An se moman nou menm nou pa t ka rete, nou te di l, ebyen an nou kominye ansanm, nou pran randevou pou jodi a e defèt nou vini jodi a nou la. E Mèt Morin reponn a kesyon yo, e m ap di avèk briyo, paske jeneralman, laprès oubyen kenpòt moun, laprès li menm, li gen lide l, malerezman an Ayiti bagay yo kalvode, men yon analis politik, jounalis, li kapab gen pozisyon tankou CNN, tankou kenpòt moun, agoch ou adwat. Donk se le ka, e se an gwo lèzesplikasyon. Mèsi bokou. E vwala.